Men, kijan dosye sa ye? E kòmsi mwen te cool avèk misye. Bon, pou m byen esplike dosye a, san m ankò ti bagay. Uncle Django aka vòlè kochon, paske fò nou di vòlè kochon, paske se kochon l te vòlè nan Jakmèl. Li vòlè kochon tou? Bon non l se Kenley, li pa rele Kendji, Kendji se non de rechèch li, non masisi l, men bon non l rele Kenley, li gon yon sè l ki rele Renancia, aka Nanou. Tande koze isi a mesye. Se yon moun mwen te konn pale konsa konsa ansanm avè l, si m bezwen l, li pale ansanm avè m. Pou m byen di w mwen konnen l se pandan li popilè sou TikTok la, la sa ka gon 1 an konsa, oubyen yon prèske 2 zan. Nou konn ekri, l ekri m, si m bezwen yon bagay m reponn li, si m bezwen yon bagay mwen reponn li tou. Nou wè 2 fwa sèlman pandan m t al Sendomeng, m t al fè zong mwen nan yon studio, l konnen m nan sawonn nan, epi tou li nou rankontre li wè m, epi tou avèk dènyèman an, pandan Cherouby te mete nou toulède nan yon pwogram, men mwen m pa t sou flyer a non paske m se t yon atis ki t ap vini, yon sipriz yo t ap fè. Epi tou, masisi a gen yon bagay ki rive li, lè bagay la rive l, nou li kominike ansanm avè m, epi tou li fè m konn sa k pase a, m t ap fè live, li pale nòmalman e l te konnen l te live, mwen di l li live. Aprè sa, kounye a la gen yon zanmi nou ki rele Belinda ki s on zèyèt, Belinda a s on tifi, e pa gason, s on fi ki rele Belinda ki rete Nouyòk. On fi l ye? Belinda rele m li di Tati Mendel, Mwen jwenn vakabon an, m di kòman w fè jwenn li, li di sou lòt telefòn Kendji an. Mwen di kòman w fè jwenn li an. Li di wi bon men vakabon ap joure m, m di kòman l fè joure w, li di m joure l, li joure m tou. Mwen di non, pa joure vakabon an, ban m nimewo a pou nou pran l sou plan, pou n ka fè l vin depale. Vrèman vre li ban m nimewo a, m ekri ti gason an, epi tou li ekri m, li di m, li esplike m men kòman sa k pase a pa tèks, mwen mande l si l ka pale. M t ap rele l, li di m non, li kote li a l pa ka pale. Li fè yon voice 12 minit pou mwen. Lè m fin tande voice la, mwen di l konsa, a, mwen pran san mwen byen tande sa w di m nan e m konprann e sa k fè w pa janm jije yon sèl moun paske m te gentan tande pa masisi vòlè kochon an. Kounye a la, lè m fin tande pa ti gason an, mwen ka wè kote kèk ti fay ye, m ka vin avèk vrè dosye a mwen menm si m ap fè yon analiz. Epi tou m di èske w vle vin defann tèt ou paske m gen live tiktok m ap fè m gon show m pa gen pwoblèm pran moun vin defann tèt yo. Epi ou konnen vakabon son vakabon li ye premyèman m ap pran l sou plan pou l vini pou l vin dezapwouve tèt li sou rezo a epi tou dezyèmman m ap defann yon grenn konyen tou kòm masisi m ye paske si m wè vakabon ka fè aksyon sa masisi a di. Mendel tande, kote, tande Mendel, Mendel nou pa prese isi a la, nou gen jan nou la pou 30 minit 90. Mendel kisa w ap defann ou grenn konyen? Wi paske masisi a di m pran 3 plimen nan men vakabon m di oh depi wè masisi pran 3 plimen konn vakabon an pote. Oh! A vle di misye, misye dous. Wi li pote l dous epi tou l pa bagay.